Pouki pèp nwa lan inyore istwa l, alòske lè l ap pale de levanjil blan jwif, andire li se yon temwen k t ap viv tout bagay? Yon dosye n ap gen pou n swiv ak Chilè Dominique Bélanger. Jounal san kanpe, se san rete nan tout objektivite. Si pwovèb lan di, a bon ven pran nan sèy, Jini Resto di li menm, se bon sòs ki met lang deyò. Manje plis, peye mwens. Men sa m pi renmen yo, se manje kreyòl yo, pwason, lanbi, bouyon tèt kabrit, bouyon lanbi, humm, waw, se koupe dwèt. Humm, sa ki te koupe dwèt dèyè, ban m ti pwason boukannen m ou pwason gotsèl mwen, avèk yon salèz echalòt. Ou menm ki ap monte desann ou pa gen tan, batèm, kominyon, maryaj elatriye, ou bezwen sèvis tretè. Plis, se pa sèlman sèvis tretè yo bay, anndan Jini Resto, gen patisri, gato, bonbon pou tout kalite kòmand, batèm, kominyon, maryaj, anivèsè, Jini Resto, bon bagay! Jini Resto bon bagay! Lè m fin manje nan Jini Resto, m dijere l byen. Zafè magi anpil lwil lan, Jini Resto pa konn sa. Jini Resto, m pèmèt ou manje yon pla pou w pa mande yon lòt ankò. Kesyon fin manje bil sou lestomak ou an, pandan w ap double, ou pa menm nan gwo bil. Ban m pwofite ban adrès lan. Juvena, impasse Bremont, nimewo 70. 31 86 63 14 36 99 36 77. Ay, mèsi Jini Resto, gras a ou, m jwenn gou bouch mwen. Rete, se pa Jocelyn, sa l gen figi lale konsa, Jocelyn, sa w genyen pitit, figi w pati, sa k ap pase w konsa, eksplike m non pitit. Madanm, ou konnen kò an pa bon. Toupatou m pase, se tansyon ateryèl, sik, anba kè fè mal, ren fè mal, vant fè mal. Gen ki menm di m konsa, m soufri tout kalte maladi. Maladi yo poko di m soufri an, konnen l poko egziste. Se sa k fè figi an pati, kò an pa bon konsa non. Tande pale de Poliklinik Byennèt Kominotè ki nan Pènye 48 lan. Oh oh! Poliklinik yo dwe chè madanm, pa gen lajan, ou konn kòman bagay yo ye. Li pa chè pitit, li gen yon espesyal l ap bay la pandan 6 dènye mwa yo la yo a 100 goud w ap konsilte wi pitit. Degaje w pou w ale! Pye kout pran devan, ki sòt de sèvis yo bay konsa anndan l? Vaksinasyon, swivi prenatal, akouchman, swivi pedyatrik, swen biko-dantè, sonografi, konsiltasyon jeneral pitit. Degaje w pou ale. Kisa? Kote poliklinik sa chita? Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an, dirije pa Doktè Pevnè Fleurival, lisansye e rekoni pa Ministè Sante Piblik ak Popilasyon. Rete 100 goud ou di m konsiltasyon an, madanm, pèvi, pèvi, ban m nimewo telefòn yo, raple m adrès lan ankò. Poliklinik Byennèt Kominotè chita nan Pènye 48 ri Kamelit Pwolonje, zòn Bwapen an. Nimewo an se 40 67 31 53, 31 94 27 41. Mèsi madanm, m jwenn adrès la. Ay, mwen soulaje. Ou menm zanmi frè m ki konn bezwen pwodui Botanica k ap bay tèt ou pwoblèm nan peyi Etazini, enben pa gen pwoblèm piske se bon sòs ki met lang deyò ak Chilè Dominique Bélanger pwoblèm ou rezoud. Gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan, kontakte l rapid rapid pou w ka jwenn tout pwodui w gen bezwen. Menm si nan imaj yo pa wè yon pwodui, pa enkyete w, pale ak Chilè Bélanger, l ap rezoud pwoblèm ou. Ti beny chans ou zanmi, pa gen pwoblèm. Ti rale mennen vini w, mwen di w pa gen pwoblèm. Lage sa nan men Chilè Dominique Bélanger, afè w regle trap de. Li pa yon sekrè pou pèsonn, tout moun ka kontakte Chilè Dominique Bélanger lan nimewo sa yo n ap gade la. Epi pouki tout plenyen sa w ap mache di, ou pase tout kote w fè lanavèt, yo di w yo pa wè pou ou. Kay Chilè Dominique Bélanger, pa gen pa wè. Fè yon kout pye kounya la, epi wa di m sa w wè, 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 wa di m sa w wè. Si pwovèb lan di, tèl edikasyon, tèl fwi, pa gen lapriyè, pa gen amèn. Ou menm ki te konn ap trakase kò, pwomennen agoch adwat, Ou pa wè yon bon lekòl ki ka ede w asire edikasyon pitit ou an, enben pwoblèm sa rezoud. Collège Mixte Virgina Bélanger se solisyon an. Sòti nan jaden danfan pou rive lan filo, tout timoun yo deja pale anglè. Kanta espanyòl lan, se vannen yo vannen sa. Sèvis gadri an menm, depi a 6 mwa, l ap resevwa timoun yo jiska 2 zan. Sal klas yo byen ayere. Gade laptop yo, gade yo! Depi tou piti, timoun yo deja ekselan nan enfòmatik yo. Espas lwazi yo menm, se pa pale. Tèren baskèt, volebòl, foutbòl, tenis. Wololoy! Ti kras kòb wi, tout sèvis sa yo. Anplis, kosmetoloji, patisri, ar floral, oto-ekòl, elatriye pou pèmèt ou menm depi lè w lan sètifika detid primè pou gentan gen yon metye lan. Ale vit wi zanmi m, pou pa di w pa jwenn sèvis pa w la, piske sou chak premye enskri yo, w ap jwenn yon avantaj bab e moustach. Apa w pa ban m adrès lan? Zanmi m, Collège Mixte Virgina chita nan nimewo 16, Sous Pyann 25, Mòn Sen Kristòf. Ti koze vodou. Se vwa pa m, se vwa pa w, se vwa pa nou tout. Se pa yon machandiz ou gen ou bezwen voye Ayiti? Kisa kago, machin? Enben lage sa nan men Jiji Belanjye. Jiji Belanjye se trap de wi l renmèt moun yo machandiz yo. Dayè li lan Pòtoprens, kèlkeswa vil pwovens lan. Li pa nan grate tèt. W ap plenyen machandiz ou ap pase mizè sou bato, l ap fin epize anba dlo lanmè ak solèy. Sa rezoud. Jiji Belanjye, okontrè, gade adrès lan, gade nimewo telefòn nan byen sou ekran, kontakte l kounya la pou pa nan tèt grate, pou remèt ou machandiz ou, li pral fè sa nan de men pwòp. Jounal san kanpe, se san rete nan tout objektivite.